Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Alelouya. Non mwen se Pastè Nathaniel Dutès. Mwen byen kontan pou m la avèk nou maten an. Mwen byen kontan pou tout moun ki ouvri chanèl nou pou avèk nou nan sèvis de jèn de legliz de Zion. Amèn. Pou la, m ap preche maten an pou jèn sèvis la. Epi sa, tit de mesaj mwen, se Leve, mache, leve, kanpe, mache. Amèn. Leve, kanpe, mache. Amèn. Tit sa, ou ka di, tit sa trè funny, ou pa konprann li. Amèn. Men kounye a m ap eksplike. Si w ta gade nan Acts chapit 3, w a wè, li di, on jou, Petè e Jòn, yo al nan tanp lan. Se te 3 zè. E se te tan pou yo priye. Lè yo al nan tanp lan, gen yon nonm ki te paralize tout lavi l. Chak jou li vini, moun pote l bò kote baryè legliz lan. Pandan bò kote baryè legliz lan, l ap toujou mande kòb de moun k ap pase devan legliz la. Lè nonm nan wè Petè a Jòn al nan tanp lan, li mande yo kòb. Petè e Jòn gade l e yo di, gade nou. Nonm nan gade l, li di, kòb a richès mwen pa genyen, but mwen gen yon lòt bagay m ka ba ou. Sa k pou m ba ou lan, se pouvwa de Jezi Kris de Nazarèt. Kounye a, m bezwen ou kanpe e mache. E apre sa, Petè te pran men nonm nan e li leve l e imedyatman, imedyatman pye gason an kòmanse gen fòs e tout zo l kòmanse gen fòs. Li lonje kote l te ye e li kanpe sou pye l. Li kòmanse mache, li kòmanse kanpe sou pye l, li kòmanse mache, epi sa li al nan legliz la, li al louwe Letènèl. Alelouya, alelouya. Béni soit l'Éternel. Mwen kontan lè m te li mesaj sa e pasaj sa. Men gen anpil pwen ke m vle eksplike nan istwa sa. Premyèman, li pa janm di nou konbyen ane nonm nan te vin devan legliz la pou mande kòb. Istwa sa, li di, li also voye yon pwen ki di, depi pitit la fèt, li paralize. Sa vle di, depi l nan vant manman l, li di li pa ka mache, li p ap janm mache. Dezyèmman, lè moun paralize, yo pa gen fòs nan kò, nan pati kò sa, nan janm yo, paske yo pa janm itilize mis sa yo, paske yo paralize. Sèl bagay m konnen, li pa di ki fòt ki moun li ye ke l paralize. Sèl bagay nou konnen, se pa fòt li ke l paralize, paske avan l te fèt, nou te wè nan estonmak manman l, Bib la di li paralize. Sa vle di li te fèt avèk yon kondisyon ki ke l pa ka eksplike. Li fèt avèk yon kondisyon ki pa fòt li. E sa vle di, paske l paralize, sa vle viv yon vi kote li depann sou tout moun. Se pa fòt li. So, li pa di konbyen ane li devan baryè sa. Baryè a rele baryè bèl devan legliz la. Men konbyen ane li te pase la pou l mande moun pou kòb. Li pa ka fann pou tèt li. Men kounye a, kounye a nou wè li devan tanp la, l ap mande moun kòb. Epi sa, li pral la paske moun yo ap ba l kòb, moun ba l ti bagay pou l viv. Men li pa ka fè lavi l san moun. So, nou wè la, gen yon gwo pwoblèm pou nonm sa. Gen yon pwoblèm ke fò l depann sou moun, sou tout bagay. Men yon bagay ki pi bèl de sa, mwen kwè lè Sentespri te enspire Pòl pou l ekri Acts, chapit 2, Acts, chapit 3, mwen kwè Bondye pa t vle nou, Bondye pa vle nou rekonèt konbyen tan l te la. Bondye pa t vle nou wè o focus sou sa ki la. Bondye pa t vle, Bondye pa t bezwen nou konnen konbyen ane li te konsa. Nou konnen se anpil ane ki pase kote l konsa. Men Bondye pa kè de sa. Bondye vle nou wè nenpòt pwoblèm li te ye, kote l te kòmanse, Bondye geri l kote l ye. Bondye rakontre avèk li, epi sa Bondye geri l. On lòt bagay nou bezwen wè, pa sèlman ane apre ane li devan baryè sa, baryè rele baryè bèl. Amen. Konbyen fwa nou nan yon sitiyasyon ki lèd, epi sa nou wè bèl bagay devan nou? Lè nou nan yon sitiyasyon ki lèd pou kèlke ane, nou panse, menm si nou bò kote bagay ki bèl, lavi nou p ap janm bèl, pwoblèm yo p ap janm bèl, bagay yo difisil. Gen anpil nan nou, nou di ok, nou pa paralize jodi a, men gen anpil nan nou, nou travay pou gwo konpayi, nou travay pou gwo moun, nou travay avèk moun ki gen anpil pouvwa, epi sa, nou nan Fortune 500 company, n ap bay hour after hour pou fanmi nou, pou nou touche chèk, epi sa lè chèk la vini, ou nou, w ap travay nan yon gwo building, nonm nou gwo, men chèk la piti, ou panse lavi w ap ret konsa, paske ane apre ane, ou pral nan bèl building nan, men moun ap moke w nan bèl building nan, moun ap trete w tankou w pa anyen, moun ap pale sou ou, paske ou se moun k ap soufri povrete devan bagay ki bèl yo. Alelouya! Gen anpil nan nou, lè nou ret nan yon sitiyasyon twòp lontan, nou kòmanse, se lavi nou. Nèg la pa janm mande pou l geri paske li pa ta kwè ke gerizon se pòsyon pa l. So li just rete nan sitiyasyon ki lèd, menm si l devan yon bèl bagay, li rete devan sitiyasyon lèd paske mantalman, fizikman, li wè kondisyon l p ap chanje. Li wè bagay yo p ap chanje. E pou anpil nan nou, se lavi nou chak jou. Se lavi nou. Wi, nou devan bèl building, nou devan bèl kay yo, n ap travay nan gwo konpayi, men se nou menm avèk ti machin nou, se nou menm avèk menm pwoblèm nan maryaj yo, menm pwoblèm avèk pitit nou an, menm pwoblèm, epi sa nou panse, nou Bondye p ap di anyen, paske n ap retounen kote bagay yo bèl, men bagay yo ret lèd pou nou, nou wè tout moun ap beni, men se kòmsi Bondye bliye nou, se kòmsi Bondye pa t fè yon bon plan nan lavi nou, ou a fè gran choz nan lavi nou, paske nou nan sitiyasyon ki lèd pou twòp lontan, sitiyasyon nou, li paralize nou nan yon lòt jan, kote nou bezwen depann sou moun pou kòb lan, kote nou bezwen depann sou moun pou ban nou yon liv, kote nou bezwen depann sou gouvènman pou ban nou manje, kote nou bezwen depann sou moun jou apre jou apre jou, e se pa fòt nou, nou pa vle fè sa, men sitiyasyon, e lavi a, e pwoblèm, e tribilasyon, e bagay nou genyen k ap batay avèk nou, fè nou rete kote nou bezwen depann sou moun. So men la, li pa mande gerizon, men alelouya, mwen vin di w gen yon jou, alelouya, gen yon jou, menm si Bondye te pèmèt ke li te fèt paralize, amèn, Gen yon jou, alelouya, Bondye te ekri nan liv li ke nèg, ke lòm sa ap mache, ke nonm sa ap mache, alelouya. So, on jou, li te gen yon apwentman, li te kwè, jou l te leve, jou l te benyen, jou l te abiye pou al nan tanp lan, li te kwè jou sa t ap menm jan avèk tout lòt jou de rès lavi l. Li te kwè pa gen anyen diferan k ap rive jou sa nan lavi l. Men sa l pa t konnen, lè moun yo te pote l, se te dènye jou moun yo t ap pote l. Se te dènye jou li t ap mande pou kòb. Se te dènye jou li t ap wont. Se te dènye jou moun t ap moke l. Se te dènye jou moun ap pale sou li. Se te dènye jou ke li p ap mache. Alelouya! Se pa lafwa l. Alelouya! Li pa t konnen lè l te abiye. Li gen yon apwentman avèk pèp Bondye, avèk pitit Bondye, Pitè e Jan. Alelouya! Lè yo te mache nan tanp lan, yo wè l ap mande pou kòb, li al devan yo, li di, Eskize m, èske ou ka kòb, ou ka gen mwen, ou ka ban mwen? Èske gen yon bagay ou ka ban m pou manje? Èske gen yon pen? Men Pitè e John di, ou konn yon bagay, m pa gen richès, gade m nan figi m, m pa gen richès m ka ba ou, m pa gen yon kòb m ka ba ou, m pa gen yon penny wouj pou m lonje ba ou, men sa m gen pou ba ou, w ap rakontre jodi a avèk pouvwa de Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya! Depi ou rankontre avèk pouvwa de Jezi, bagay yo ki te paralize nan lavi yo, fò yo kanpe. Alelouya! Bagay ki pa t gen fòs, bouch yo ki pa t gen fòs, kò ki pa t gen fòs, alelouya! Fò kò a kòmanse gen fòs, fò w leve, fò w mache, fò w kanpe, fò w vòltije. Bagay yo ki pa t ap travay, fò yo kòmanse travay, paske lè w fè eksperyans avèk vrè Jezi, avèk vrè Sentespri, avèk vrè Bondye, ou pa bezwen moun yo ke w ap depann sou yo ankò. Se pa vle di ou pa bezwen moun yo nan yon sans ou remèsye moun yo ki te kenbe w, ou apresye yo ki te kanpe avè w, men Bondye sitèlman leve w, Bondye sitèlman fè w wo, ou pa bezwen moun sa yo ankò, ou pa bezwen moun ankò, menm moun ki t ap moke w nan pozisyon ou te rete 5 ane, 10 ane, 50 ane, 20 ane, 25 ane, 30 ane, alelouya, se menm kote fò moun yo wè ke ou gen yon eksperyans avèk Jezi Kris de Nazarèt, se pou yo wè bagay yo ki pa t ap leve, ap leve, se pou l wè bagay yo ap resisite, se pou moun yo ki te konn ba w kòb, vin mande w kòb, paske yo wè jan Bondye beni w, yo wè jan Bondye delivre w. Si w se yon kretyen, ou pa bezwen kwè, ou pa bezwen, m pa bezwen konnen konbyen ane ou nan pwoblèm ou, konbyen ane moun ap rejte w, konbyen ane moun ap moke w. Mwen bezwen di w, ou mèt rantre nan bagay ki bèl, paske Bondye pa mechan, li pa mete w devan bagay ki bèl chak jou, chak ane, pou w just gen dezi, pou w just ret la, pou moun just moke w. Non, gen yon jou l ap leve w, alelouya! Gen yon jou konpayi sa ap ba w pwomosyon, gen yon jou maryaj sa ap resisite, l ap beni w, gen yon jou pitit yo ap delivre, gen yon jou, alelouya, bagay yo ki te lèd ap kòmanse pran fòm, l ap kòmanse pran fòs, l ap kòmanse aji, alelouya! Bagay yo ki te paralize, alelouya, y ap mache, y ap kanpe, alelouya. Kounye a, lè l fin kanpe, lè l fin mache, alelouya, e di Pitè te pran men l, lè Pitè pran men l, alelouya, Pitè ap ede l, Pitè te di, retire mat la, alelouya, retire mat la. Lè. Peter te di l retire mat la, mat la se idantite l, mat la se bagay l te bezwen pou l chita chak jou, ou konprann? Lè Bondye delivre w, ou pa bezwen bagay ou te bezwen, alelouya, paske lè Jezi delivre w, li delivre w nèt. Li pa yon nonm ki ka bay manti. Li pa yon nonm ki ka bay manti. Bondye se sèl Bondye. Pawòl li ki sot nan bouch li li vrè. Lè l fè yon pwomès, lè l geri w, lè l fè yon bagay pou ou, li etènèlman. Se poukisa Bondye pa t ekri konbyen ane li te paralize. Paske lè l te paralize, li pa kont ankò. Alelouya. Ou pa bezwen rete sou sa ankò. Paske lè Jezi delivre w, se w ap jwenn plis ane de delivrans ke w te janm pa mache, ke w te janm paralize, ke w te janm, benediksyon an pi gwo de tray la, benediksyon an pi gwo de tribilasyon, benediksyon an pi gwo de sa k t ap pase nan maryaj ou, benediksyon an two gwo, alelouya, pou rete sou sa ki pa t bon, sou sa ki pa t mache. Non, alelouya. Depi w touche, ou gen eksperyans ak Jezi de Nazarèt, ak pouvwa li, tout bagay ap mache. Alelouya. M pa bezwen konnen konbyen ane w nan pwoblèm ou. M pa bezwen konnen konbyen fwa moun ap moke w, wòche w, pale sou ou. M pa bezwen konn bagay sa yo. Alelouya! Te gen yon fanm ki te malad pou 12 an. Jezi geri l. Fòs soti de Jezi. Lè fòs soti de Jezi, alelouya, tout bagay ap geri. Tout bagay ap mache byen. Ou bezwen rete, ou bezwen sa k enpòtan, sa k enpòtan se ke zanmi l li te genyen yo, yo te pote l chak jou devan tanp lan. Alelouya, ou bezwen wè ki zanmi ou genyen, alelouya, paske gen zanmi ki te ka pote l nan fèt, ki te ka pote l kay pou fè voudou, ki te ka pote l kay baka, ki te ka pote l on lòt kote pou jwenn gerizon, on fo gerizon. Alelouya! Mezanmi, yo pa t fè sa. Chak jou yo jete l devan sinagòg. Chak jou yo mete l devan bèl baryè. Amèn. Ou bezwen wè ki moun ki nan plas ou, ki moun ou gen bò kote w, k ap leve w, kote yo ap mennen w. Gen zanmi k ap mennen w nan dwòg, gen zanmi k ap mennen w nan fèt. Sa pa zanmi, alelouya. Se yon moun ap detwi lavi yo, kite yo detwi l pou kont yo, alelouya. Men si l pa t la, nan pozisyon sa, si zanmi l pa pote l kote l ye pou l rakontre avèk pouvwa de Jezi Kris, li pa t ap janm geri, alelouya. M pa konn nan kisa w ye, gen yon apwentman de delivrans, gen yon apwentman ki pi presye de richès, pi presye de kòb, pi presye de tout lòt bagay. Ou konnen nan lopital la kounye a, gen moun yo plen richès, yo pa ka leve sou kabann nan, alelouya, paske yo poko gen eksperyans avèk pouvwa de Jezi Kris, avèk pouvwa de Sentespri, avèk pouvwa Bondye. Kote doktè a ka di yon bagay, e di lavi w ap konsa pou tout rès lavi w. Epi sa Jezi di, wi doktè a te di sa, wi ou te fèt konsa, men ban m di w yon bagay. Alelouya. Kounye a, nou wè gason an pral nan. Ekri nan liv li, menm jou doktè a di l sa, e ba l diagnosis sa, e kwè sa, ou mèt ekri nan liv li menm jan, kote l ap rakontre, alelouya, Peter and John, epi sa lè l rakontre yo, m ap retire pouvwa mwen sou mwen, m ap mete l nan kò l, epi sa m ap fè l mache. Ou pa ka wè pozisyon ou ye kounya e di lavi m ap toujou rete konsa. Se just konsa lavi m ye. Non. Gen yon jou, gen yon jou wè w ap rakontre avèk pouvwa de Jezi Kris de Nazarèt. E lè jou sa fini, sa va yon gran jou. Pa sèlman li leve, Bib la di, li leve. Lè l leve, li kòmanse kanpe. Lè l kòmanse kanpe, li kòmanse mache. Li kòmanse al. Epi sa, li kòmanse mache. Kounye a l ap mache, li mache nan legliz la. Alelouya! E li mache nan legliz la. Alelouya! Li kòmanse louwe Letènèl. Alelouya! Li kòmanse louwe Letènèl. Li kite kòb la dèyè. Li pa t mande moun yo nan legliz la kòb la. Li kòmanse louwe Letènèl. Alelouya! Mwen pa t la, men m kwè li al nan legliz la. Li di, Kazemiko, Alelouya, mwen kwè li al nan legliz la, li di, je ne mourrai pas, je vivrai et je vais raconter les œuvres de l'Éternel. Alelouya, alelouya. Li kòmanse louwe Letènèl, li kòmanse louwe Letènèl, li kòmanse louwe Letènèl. E Bib la di, li rele, li pope, li vòltije nan legliz la, li kòmanse fè bagay li pa ka fè depi l te timoun, depi l te piti, depi l te dekouraje, li kòmanse pran fòs, alelouya. E lè tout moun wè, yo sezi, paske yo pa t janm kwè pandan y ap al legliz la, y ap janm wè nan lavi yo ke nèg sa ap mache, ke gason sa ap mache, alelouya. Epi sa yo wè, l ap mache, yo wè, yo kòmanse leve, sa leve fwa yo, yo kòmanse louwe Letènèl avè l, yo kòmanse beni non Letènèl, yo kòmanse, alelouya, louwe Letènèl. Ou wè, sa l t ap pase, se te yon platfòm pou Jezi travay nan lavi l. Opozisyon, pwoblèm nan, sa li te kwè te la pou detwi lavi l e fè mande tout lavi l. Se te just yon opozisyon Bondye te mete l pou ba l yon platfòm pou wè, pou Bondye di, gad sa m ka fè, gad sa m ka fè, gad sa m ka fè, gad sa m ka fè. Alelouya! Bondye te fè gran, gran, gran bagay nan lavi l paske nèg la te la devan baryè bèl e li te rakontre avèk pouvwa Jezi. Lè l rakontre avèk pouvwa Jezi, sa vle di sa chanje tout lavi l. Sa vle di kounye a li pa bezwen bèg ankò. Li pa bezwen al fè tout lavi l ap mande moun. Kounye a, li ka al jwenn yon travay. Kounye a, li ka marye. Kounye a, li ka fè timoun. Kounye a, li ka kouri. Kounye a, li ka mache. Bondye pa sèlman restore sa ki te paralize, li restore tout kò l, tout lavi l, tout idantite l, tout bagay ke li te genyen nan lavi l, kote li te kwè li pa t ka jamè fè. E li fè l nan yon sèl jou, nan yon sèl moman. Alelouya! Lè w se yon kretyen, lè w se yon moun ap soufri avèk yon pwoblèm, ou pa bezwen mete tèt ou nan yon pozisyon kote w dekouraje chak jou, ou kote w ap panse sou pwoblèm nan chak jou e w ap di, mwen gen kèlke ane avèk pwoblèm sa, kijan m ap jamè retire m nan sa? Ou pa bezwen pè, paske Bondye gen yon kote ekri nan liv ou ke w ap rakonte avèk pouvwa, avèk pwisans, avèk lakwa de Jezi Kris de Nazarèt. E lè pouvwa sa vini, alelouya, lavi w ap chanje nan menm moman. Lavi w ap chanje konplètman nan menm moman sa. So ou bezwen, lè ou se yon kretyen, lè ou se yon moun bò kote legliz la, lè ou se yon moun k ap chache Bondye, ou gen yon bagay ou bezwen, ou dekouraje, ou panse lavi w ap ret konsa, ou bezwen konnen, non, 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 mwen eksite, paske jou sa ka jou a ke m rakontre avèk pouvwa de Jezi Kris. Jou sa, lè m met rad mwen, mwen eksite paske jou sa ka jou kote l ekri nan liv pawòl lavi m ke m ap rakontre avèk Jezi Kris de Nazarèt. Jou sa ka dènye jou. Alelouya. Kijan w t ap louwe Bondye si w te konnen sa se dènye jou? Kijan w t ap louwe Bondye si w te konnen demen pwoblèm ou te genyen an, ou p ap genyen l ankò? Demen pwoblèm ou te genyen an k ap beni w. Demen pwoblèm ou te genyen an devan menm moun, se jou sa Bondye ap leve tèt ou. Kijan w t ap louwe Letènèl lè w ta wè li ba w ka kòm yon privilèj pou mete yon platfòm pou li? Alelouya! Kijan w t ap louwe Letènèl? Alelouya! Si w te konnen jou sa te demen, ou t ap louwe, ou t ap leve, ou t ap kanpe, ou t ap mache, ou t ap vòtije, ou t ap louwe Letènèl, ou t ap rele, ou t ap chante, ou t ap jene. Alelouya! Se menm sa nou bezwen fè pandan li poko fèt, paske Bondye ap fè l pou nou. Alelouya! Ke Bondye beni nou. Si nou wè, si w tande de Jezi sa, pouvwa, gran pouvwa de Jezi, sa nan mesaj la jodi an, e ou vle rakontre Jezi nan lavi w, ou vle rakontre Sentespri, ou vle rakontre pouvwa ki pi bon, ki pi fò ke nenpòt lòt pouvwa ou janm wè nan voudou, nan baka, nan anyen, si w vle konn vre pouvwa, pouvwa ke ou aksepte pouvwa sa, e ou wè l'amour de Jésus pou geri, pou ranje lavi w, pou touche w nan yon moman, pou tout bagay ki te paralize nan lavi w kòmanse kanpe, mache, leve. Alelouya, nan moman sa m ap priye pou ou. Ann priye. Premyèman, premye bagay ou bezwen fè pou aksepte Jezi nan lavi w, se konfese peche w, se mande Bondye vin nan lavi w. Kwè se Jezi Kris ki te sou kwa a, ki te mouri pou ou, kwè nan Bondye, kwè nan Trinite a, kwè nan Bondye kòm Bondye, Papa w, kwè nan Jezi Kris de Nazarèt kòm Jesus the Son, e kwè nan Sentespri. Amèn, kwè nan Trinite, epi sa konfese peche w. M ap fè priyè sa avèk nou kounye a. Bondye, nou konfese, Senyè, tout peche nou te fè, tout bagay ki pa bon, Senyè, mache, Senyè, devan nou, lave nou, Senyè, mache devan nou, fè sa ki bon, fè sa ki diy, fè sa ki meyè nan lavi nou. Nou mande w, nou di w sorry, nou mande w aksepte nou, Senyè, delivre nou, lave peche nou, retire peche nou, fè sa ki bon, fè sa ki diy nan lavi nou, ede nou, mache devan nou. Epi sa, Bondye, nou vini, nou di nou aksepte lakwa, nou aksepte w kòm Bondye Papa nou, nou aksepte Jezi Kris de Nazarèt, nou aksepte Sentespri pou gide nou, pou la avèk nou, pou mache devan nou. Nou aksepte w, Senyè, alelouya, nan lavi nou. Rantre nan lavi nou, kòmanse gide lavi nou, Senyè. Mache avèk nou. E Senyè, alelouya, alelouya, nou mande w, nou mande w ede nou, delivre nou, mache avèk nou pou tout etènite. Amèn. Amèn. Alelouya, alelouya. Nou di w mèsi paske ou te pataje, nou te gentan pataje lapawòl avèk nou. Chak samdi ou mèt tounen ankò paske n ap gen, n ap gen prech, n ap gen mesaj pou nou nan kreyòl. Amèn. Nou wè m ameriken, m ap eseye, men mwen di Bondye mèsi anpil pou pasyans nou avèk mwen e avèk legliz nou. M mande Bondye beni nou, delivre nou. Amèn, nou gen anonsman espesyal. Ou ka tounen vandredi a 8 è. Ou ka tounen dimanch, ou ka tounen vandredi, amèn, a 8 è, nou gen kou biblik, amèn. Ou ka tounen jedi, nou gen yon espesyal sesyon de edikasyon sou Danyèl ke Rèvran Pastè Pierre Noël Dutesse a fè. Ou ka tounen chak samdi pou pran mesaj nan kreyòl, nan jèn pou Ayisyen nou yo. Epi sa ou ka tounen dimanch, amèn, a 11 è pou a 11 è pou jwenn mesaj, amèn, nan anglè. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye rete avèk nou, lapè Bondye avèk nou. Amèn. Alelouya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Alelouya. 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 Thank you, Jesus.